Ou al pale a moun yo? Wi. Ou vle pale avèk fanatik mwen yo? Wi. Sa w ap di yo? Pale avè yo non, y ap gade w wi. W ap di yo bonjou, w ap di yo kijan w rele, w ap di yo ki kote w ye la, paske ou gentan ban m manje la maten an. Best friend mwen papa, pale avè yo non. Bonswa. Kòman nou ye? Ay, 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 pale avè yo. Nou byen? Ti sè m di w bonswa, li voye men ba ou. Voye men ba li tou. Bye. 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 Kawenji di bonswa. Kawenji di bonswa, wi. Bonswa tout. Sa son ti zanmi la m jwenn la papa, bò lakay restoran la, sot ban m manje. Wi, pale non. Bonswa. Bonjou. Bonjou. Carlos voye ti kè pou ou. Bonjou zanmi, janti. Bonjou zanmi. Wi, kòman w rele? Ronel Joseph. Ay, ay, ay! Nou gen menm siyati! Oh, oh, timoun kote w ye? Nan ki zòn ou soti? Sa w ap fè nan lari a? Sa w ap fè nan lari a la kounya? Mwen, m te bèy, kounye a m fè yon ti vin la. M te grangou, epi m fè ti pase bò la o, epi m te cho, e kou m fini m al benyen nan lanmè a. W al pran ben, w al pran ben lanmè? Men sa w ap fè nan lari a la menm, frè m? Di m, sa w ap fè nan lari a? Sa w fè? Mwen, m te grangou. Ah, ou te grangou, ou vin dèyè manje nan lari a? Grann pa t kite manje pou ou? Non. Ah, ok, ok, ok. Ki laj ou genyen? 11 an. Oh, Ronel Joseph gen 11 an. Ou lekòl, Ronel? M te lekòl poutèt a 1000 goud ki fè m pa ale lekòl. Atchè! Ban m 1000 goud, m ba w la. Ou te lekòl poutèt 1000 goud ou pa al lekòl ankò? Wi. Oh! Premye trimès, m te pran kanè, dezyèm trimès, m pa pran kanè poutèt a 40 dola. Mezanmi, pou 40 dola, zanmi m pa al lekòl? Pa gen bagay konsa. Pran nan machin nan. Pa gen bagay. Ou mèt ban m 20 dola meken. Pou 40 dola ou pa al lekòl? Wi. Sa vle di kounye a si m ba w 1000 goud la la, ou pa pral tounen lekòl la? Wi. Ok, kounye a lè w tounen lekòl la, w al fè mwayèn? Wi. Ki mwayèn ou te konn fè? M te konn fè mwayèn 2, mwayèn. Mwayèn 2! Mwayèn 3, mwayèn 4, mwayèn 5. Ou te konn fè mwayèn 2, mwayèn 3, mwayèn 4? Oh! Men, m pa pral ba w lajan lekòl la, m p ap ka pran mwayèn 2 ankò non papa. Fò w ban m yon telefòn. W ap ban m yon telefòn pou m rele w lè m bezwen w, men fò w pa fè mwayèn 2 ankò. Depi w ap fè mwayèn 2, m pa la menm. Kòman pou w fè mwayèn 2 a? Chak m wè bagay la twò difisil. Bagay la twò difisil? Oh, sa k difisil konsa? On jou m pa t nan lekòl la, madanm nan pa, madanm nan. M ap fè bon bagay, m wè madanm nan pa vle. Li pa vle w rantre lekòl la? Non. E sa k fè w fè mwayèn 2 a? Kounye a apre sa ou fè mwayèn 3, ou fè mwayèn, ou te fè 2 apre sa ou mete yon 1 sou li, pa vre? Non. Yo konte. Yo fè w kado, sa vle di yo fè w kado mwayèn 3. Mezanmi, woy woy, m sezi, m sezi, m sezi. An? Se kado yo fè w kado mwayèn 3. Sa vle di pa menm fè w fè l non. Kado yo fè w kado mwayèn 3 wi. Mezanmi wo, a m wont. A m wont monchè. Bon, m pa pral bay kòb lekòl sa, se yon kòb m pa pral jete. Woy! Se yon kòb m pral jete, bon ou di m konsa se kado yo fè w kado mwayèn 3 a. M vle, ou gen yon nimewo telefòn ou ka ban mwen? Ou pa gen telefòn? Non. Yo vann telefòn ba w deja, si m achte yon telefòn ba ou, ou p ap vann li? Non. M ap achte yon telefòn ba ou. Chak lè m rele w, epi m jwenn ou nan telefòn. Wi. Men m pa nan mwayèn 2 a. Wi. M pa nan mwayèn 3. Non. M pa t konn fè gwo mwayèn lekòl tou non, men ban m yon 5. Ou pwomèt mwen w ap ban m yon 5. Wi. Men, wè, men fanatik yo ap ri w wi. Paske w di konsa e 2 w konn. Yon tirè ki ye. E 2, en, en. Paske w di e 2 w konn fè, men fanatik yo ap ri w. Mezanmi, gade yon wont ou fè m pran la. Mwen, m gentan ap ouvè kò m la. M gentan ap ouvè kò m la, m di konsa, ou pral fè gwo mwayèn pou mwen lekòl. Se mwayèn 2 w te konn fè? Li gen plizyè timoun ki bèy tou. Ah! Plizyè. Wo! Sa vle di timoun. Li gen plizyè timoun ki rive nan twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm, uityèm, nevyèm. Nan klas sa yo rive. Yo rive nan klas, ou menm ou ta renmen rive nan klas sa yo tou? nevyèm. Ah, ok, ok. Aprè nevyèm, ki klas ki vini? Ya gen lòt klas ki vini. Ah bon! I gen klas segondè. Ah! I gen klas inivèsite. I gen klas inivèsite. I pa t konn sa. L ap ri w, men ni. I di konsa, oh, aprè nevyèm e dizyèm. Èske aprè nevyèm e dizyèm ki vini vre? Gen klas ki rele dizyèm? No. Ah, aprè nevyèm, ki klas ki vini? Inivèsite. Inivèsite. Sa vle di lè w fin fè nevyèm lan, w ap tou al nan inivèsite. Ou pwomèt mwen lè w fin fè nevyèm, ou pral nan inivèsite. Wi. Ok. Ki moun bò isi a m ka mete, m di se ou k pral veye w pou achte telefòn nan pou mwen? M gen moun sa m ka fè konfyans bò isi a. Jeff, si m ba w jere l, w ap jere l mwen? M vle pran l pou pitit mwen. Serye. Ou kot manman w? Li nan pon. Enben, di manman w jodi a m vle pataje w kòm pitit, tande. M te bezwen, toujou bezwen pitit gason. M gon pitit gason. Ou vle pitan m? Wi. Ah, w ap rele m manman. Men m pa pran mwayèn 2 a non, papa. M gade wè mwayèn 2 a, m pa ladann menm! Mwayèn 2 a m p ap kapab ladann menm. Wi. Mwen pwomèt ou, m ap pran swen w, m ap renmen w, w ap pitit mwen. Men mwayèn 2 a m p ap pran l vre. Sa li vre, mezanmi! Oh! Mwayèn 2. Mwayèn 2, mwen fè mwayèn 3. Ou pa pale ankò, ou p ap di anyen ankò? Ou p ap pale ankò? Non. Oh. Kounya ki klas w ap fè la kounya? Hein? Hein? Nou pa gen pwoblèm cheri. M ap pitan m, l ap enkyete w. Wi. M p ap enkyete w, vini. Pran kòb la m ap tann ou. Kote? W ap gentan kisa? Sa w genyen? Ou mèt ban mwen l m a fè Daline ba ou l. Sa w genyen? Ou mèt ban m 20 dola ameriken. Oh oh. Ou mèt ban m 20 dola. Wi. Ou ap pale a moun yo toujou? Enben sa w ap di yo ankò, pale avè yo. Comment allez-vous, moun yo? Ah! N ap pale fransè! Ann ale! Pale avè yo an fransè. Wi, wi. Di yo comment allez-vous? Comment allez-vous? Ehe. Kòman nou ye? Ahan. Ou pale anglè tou? Ou pale anglè tou? Ah, se comment allez-vous? E fransè sèlman ou pale? Apre sa, ki lòt mo fransè ankò ou konnen? Ocho, bye. Ocho! Sa ocho a vle di menm? Good morning. Good morning! Good morning! Good morning, teacher. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Good morning. Apre sa, ki lang ankò nou pale? Charlie. Salut, salut. Kite l. Salut, salut. Ok. Apre sa, ki lang ankò ou konnen? Ou fin pale avèk fanatik, ou pa vle pale ankò? Ou pa gen anyen w ap di yo ankò? Ou pa konn okenn chante ou vle chante pou yo? W ap panse, w ap reflechi. Chante, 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 chante yon ti chante pou yo. Bondye rete isi, rete isi. Se vre tankou lè mwen enspire. Se vre tankou lè solèy la leve. Se vre tankou lè m pale li ka tande m. Mwen vle se pen pou grangou, mwen vle se pen. Nan vilaj mwen i konstwi, eskandal mwen pataje. Yo sezi, yo pa t konn chante konsa non. Yo sezi, bay bravo pou li, bay bravo pou li. Bay bravo, oh. Nou sot byen chante konsa, ba bal konsa devan moun yo. Oh, oh. Pou n ap byen chante konsa. Ebyen, antouka, di moun yo babay, ou te kontan avè m, paske fò m al kontinye, fò m al tounen travay. M te vle fè live avan pou m al travay. Fò w pa kite mesye wè, ti mesye nan lari wè m ba w kòb la non. Kounya pou telefòn nan, kilè m ap ka mennen w al achte telefòn nan? Non. Yo ap pran nan men m. Hein, fò nou chanje l pou li. Y ap pase sou li. Ou mèt chanje l pou li, men ba l tout kòb li an ayisyen wi. Wi cheri. Wi. So kounya ou fin pale avèk moun yo, di yo ale non. M ale. Ou p ap di yo ankò? Men yo di w fò w fè mwayèn 5 kounya, y ap tann 5 nan men w. Ou vle, m vle next time.